Bonjou, bonswa tout moun, selon lè nou pral gade videyo an, pa bliye nou sou Zenyèz Toutan. Maten an guys, m vini ak yon nouvo videyo pou nou. Se konsènan yon videyo ke k ap pibliye sou entènèt lan, yon dam ki t ap fè videyo li, videyo plezi pou l voye ba mari l, videyo kòl pou l voye ba mari l. Genlè yon erè pase, li voye l ba yon lòt moun e kounya videyo a pran lari ap sikile. Men mwen wè videyo a, m pap ba n manti, videyo a vrèman tout kò l deyò, tout figi l parèt. Men erè dam nan fè, li moute Facebook, li fè yon lòt videyo ke li vin di se li menm ki se videyo l, tanpri piga yo kontinye pibliye l. Èske si e te nou menm, nou t ap fè sa, nou t ap reyaji konsa? Èske videyo sa madam nan vin fè a, èske se pa anpire li anpire bagay la plis? Paske moun kounya la, li pral bay plis moun anvi pou y al gade kisa ki genyen nan videyo an. Èske si ou menm ou te nan plas dam nan ou t ap fè sa? Mwen, pou mwen menm m pa t ap fè l paske m wè se anpire l anpire bagay la plis. Apre sa, si ou te mari dam nan, ki kòman ou t ap konprann sa, kòman ou t ap pran sa? Èske ou t ap toujou avè l? Èske ou t ap kite l? Pa bliye kite yon kòmantè mwen anba a, epi m ap kite nou pou nou gade videyo an. Kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse, èske nou t ap fè li? M ap kite videyo kote dam nan ap eksplike sa ki pase a. Mèsi, à la prochaine. Bonjour zanmi Facebook mwen yo. E mwen gon bagay ki rive m la sou telefòn mwen. Ok? Mwen panse ke nou tout ap gade mwen, nou tout wè m la. Se pa yon bagay ke m abitye fè. So, mwen just fè li kòm pou le monde entier, zanmi mwen gen ki pa an Ayiti, sa ki Ozetazini, kèk whatever, ki ap gade videyo sa a ke m ap fè an dirèk la. M ap mande nou silteplè, mwen gen yon videyo sou telefòn mwen, mwen fè pou mwen te voye pou mari m, paske nou pa viv menm kote, l ap viv Ozetazini. Ou konnen kisa k pase akoz de telefòn smartphone sa yo lè w ap itilize yo, gen anpil erè k toujou ka rive ladan yo. Mwen gen videyo nu ke mwen fè, k ap pibliye, m ap di tout zanmi Facebook mwen yo, moun ki wè l, ki rekonèt mwen, please, pa kontinye pibliye li, delete li pou mwen. Ok? Mari m okouran de li menm paske li konnen sa k pase deja, paske se te pou li t ap voye videyo a. Antan ke m fin fè videyo a pou m al voye l ale, mwen gen yon bagay sou telefòn mwen kòmsi tout sa m gen sou telefòn mwen, ni foto, tout bagay, tout delete. Please, kèlkelanswa moun ki jwenn li videyo a, m ap mande l silteplè, pa kontinye pibliye videyo sa a. Delete li pou mwen, tanpri. Zanmi m yo, fanmi m, moun ki wè l, moun ki pwòch mwen. Silvouplè. Paske se sa ka rive tout moun, erè an rive tout moun, sa se yon bagay ki toujou arive. M ap di nou tanpri, sa vrèman deranje mwen, je suis vraiment désolée, se pa fòt mwen, moun ki jwenn videyo sa a, delete li pou mwen silvouplè. Ok? M okouran ke mari m konnen, paske m se yon mère de famille, gen de bagay ke menm si ke yon fi ta pwit on ne peut plus, li gen travay li ki pou l okipe, li gen afè l pou l okipe, li gen pitit li, dayè respè mari l, mwen apèn marye, m ap di nou silteplè, si nou jwenn videyo sa a, moun ki jwenn li an, pou l efase l pou mwen. Se fè ke yon rezon, mwen oblije antre an dirèk an Facebook, pou m ka jwenn tout zanmi m yo, tout moun mwen yo, pou mwen fè konnen sa k pase a. Pou yo pa panse mal de mwen, pou yo pa di anyen mal de mwen, paske m just fin fè videyo a vrèman, epi videyo a vin ale, m pa konn pa kiyès moun ki fè mechanste a. Se yon videyo ke paske ou konnen lan long distans, mari m pa pre, m toujou fè de seri de bagay pou m fè kè l kontan, pou mwen mete l nan po l. Se sa ki ban yon relasyon, paske nou pa viv menm kote. Mwen di kèlkelanswa moun ki jwenn videyo sa a, pou li efase l pou mwen. Pa kontinye pibliye l silvouplè, zanmi Facebook mwen yo. Mèsi, mwen konte sou konpreyansyon nou e mwen konnen ke m kwè nan nou, moun mwen yo, nou wè l, pa pibliye l, efase l pou mwen. Mèsi, bòn fen de journée.